M S. M S. Magic Sun TMSK Production. Kouzin mwen ap di konsa se mwen k rete, oh Jezi papa, kisa m pral fè? Ebyen m pral oblije lage kò m nan lari a mwen menm mache mande charite mamit kòb la la, paske moun nan ki pran l lan tou bout ap wè m paske mwen k pa pran l lan men se mwen y ap maltrete. Ban m fouti rantre. Sa! Bagay ap pran nan kò mwen, mesye. Sa, mwen renmen wè m di, bay. Mesye, tankou nèg yo bliye rap la nèt, man. Andy toujou fò. Yon nèg ki fanatik Wendyy. Nan kote mwen anbake. Popilè a ki de bal. Ou t ap mande pou wè epi men ide. Batè a fò vre wi. Yon bèl fanm. Mesye, sa pa pase. Bon bèl ti fanm wi la. Pase fanm monchè. Kote k pase? Lè manman m mouri an, gwo mizè m ap pase. Ah, se kòman se w la ye menm? Sèlman anfòm wi menm paske m panse se lakay mari li ye menm. Lakay mari l, l ap byen viv, se nòmal. Byen, mari trankil byen. Misye, yo, chak jou menn. Tèlman ap fè ti fanm sa pase mizè menn. Kòman sa menm? Yon jou menn pandan m ta pral kot Nayou a, epi lè m rive nan kay la, epi m tande y ap fè bri avèk kèl anndan, epi m kache kò m. Lè m kache kò m, kounye a, y ap fè yon diskisyon lajan avè m. Genlè pa menm li pran lajan, kounye a yo bay chay pote diskisyon lajan yo. Se kòmsi w bay de kalòt menn. Yo, anndan mizè l ap pase wi menn. Pa gen gran fò, pa gen gran fò menm non menn. Yo bon, m pap ba w manti menn, Nayou se yon moun fen anpil. M pa di m pa kwè nan sa w di a non, men m kenbe Nayou anpil. Sa vle di manti m ap ba w la baz? Bon, ou toujou nan djaz la? M nan djaz la, m konn ba w tripotay deja menn. Èske vye ti bèt ou a te fè bagay m te vin di w sa yo? M damou wi menn. Mwen gen telefòn, mwen li prete m telefòn, mwen pa gen lajan pou m ba l, li pap prete m, se pito se maltrete a wè pi gwo. W ap fè anyen ki mal. W ap fè anyen ki mal? Ok, ban m di w. Sa k fè w di mwen di mesye, jan m wè Nayou ap sèvi avèk Yolanda la, li pa gen yon aksyon ki poze sou lanmò manman w avèk Yolanda. Mwen m pa jwenn repons e m pa kwè sa ditou non bro. Bon, ban m di w, ban m di w yon bagay, antanke timoun tankou m menm, w ap deside tout bagay sa yo. Èske timoun m chaje bab nan figi m chak jou. Konpoze menn. Konprann wi menn, paske lòt jou lè m te wè ti bitch ou a t ap fè voksal la epi m te vin di sa w pa t fè a. Ou souye wi menn. Yo sa m di w la menn, chache konnen menn epi w ap wè sa m ap di w la se yon verite li ye menn. Yeah menn, m ap chache konnen men e pa paske m fyè de sa w di a non. E pa zanmi nou m ye mesye. Depi lontan nou pa konnen m. Se vre ou se zanmi men gen bagay ou pa pale ak bouch ou. Ou pa kwè m menn, e pa fò m ye. Gen bagay ou pa pale ak bouch ou. W ap trete m de landjèz menn. Ou pa trete m. Ou fake monchè. Landjèz peye chè frè. Landjèz peye chè, men sa m ap di a m konnen l menn. M konnen l. M konnen l frè m. Mesye, ban m dezòd nan baz mesye. Yo men, kèt men. Dat m gen randevou ak Nayou la men. Epi, fucking tan men la m pa wè l men. Yo, lè l vini la, li ka tounen cho avè m la. Lajan rèd. Y ap maltrete m. E mwen m pa konn anyen de kòb. E yo di si m pa bay lajan, y ap sitèlman maltrete m, m ap mande manman m kote m ye. E mwen m pa konn anyen. Epi m gon frè m. Matant mwen gen telefòn, mande li prete m telefòn, m pa gen lajan pou m ba l. Li p ap prete m, se pito se maltrete a k pi bon pou mwen. M pa konn kisa m pral fè. Sa va wè ti kòk la. Ti cheri m pale w. Mwen menm mesye. Wi ti pitit ou pa t vini, se ou menm. Nan dat nou mete fucking kann nou la epi nou pa janm vini menm. A te ki blokis la? Ki blokis te gen? Te gen blokis. Ana nou pa kanpe. Epi la, sa deside. Sa m deside? Se ou m ka mande sa w deside. Sa vle di matant ou an k move konsa? Kòman frè w la rele? Sandy. Kòman ti frè w la rele ankò? Sandy. E pa etone ou rekonèt li? Sandy, Sandy, Sandy. Èske se Sandy tripotay? Wi, Sandy tripotay. Talè m t avè Sandy wi, avè Madikson. Byen si Sandy t ap di misye yon bagay, genlè se verite. Ebyen konnya ti pitit, ou pa jwenn lajan pou remèt oubyen si w ba matant ou lajan li p ap pran l? M pa konn si l ap pran l, men li di konsa si m pa remèt kòb la, l ap sitèlman bat mwen, m ap rele manman m kote l ye a pou l vin pran l. Bon, kòm m di w byen Sandy se patnè m, e m pa gen anpil m ka ede w non pitit, paske m se yon malere. Bon, pitit m pa gen anpil m ka ede w non, m ap ede w nan fason pa m, jan m ka ede w paske Sandy a e patnè m. E petèt lè w jwenn avè misye, w a esplike kòman sa te pase. E konbyen kòb yo di w te pran ankò? 1000 goud. 1000 goud. Epi si m ba w 1000 goud ayisyen, matant ou an p ap pran l? M pa konn si l ap pran l. Sèl ti sa m te genyen. Men sa, ala ke remèt matant ou kòb la. Di konsa, ou jwenn moun ki fè w kado 2000 goud, paske li te di se 1000 peso, bay 2000 goud sa. Atò ou menm, chèche jwenn avè Sandy, pale kòman sitiyasyon an ye, Sandy ka retire w nan sitiyasyon w ye a. Paske yon bèl ti pitit tankou w, ou pa ka ret yon kote pou moun ap maltrete w. Dakò? Ebyen vire pou w ale. M pa swete m wè w tris konsa ankò. Ou pa pale m kòman w rele mesye? Se JF. Depi w di Sandy se JF, bagay klè. Mwen se Kalanda. Anben dakò ti cheri. Pale avè Sandy pou mwen. Mèsi mari. Bye bye. Hey, kan kòmanse cho la, e sote la wi. Ou kòmanse sote wi. Wi, anpil, anpil. M prè. Sa gen? Pa konnen. Frè Kalanda a vini. Ah. Pa di m la. Li vini, men m poko wè l non, li vini. M pa wè kòman bagay sa pral. Li vin pran nou. Epi tou, epi tou, ou gen yon kòb pou ban m, frè. M konnen sa wi, men se sa m vin di ansanm avè w, frè Kalanda a vini. E kilè w ap ban m kòb la? Aprè, men aprè midi a menm pase kòm m ap ba w kòb la. Men, kòman w ap ede m? Se nou de, se nou de, se nou de. Pa konn kòman w ap jere m. Men m di w sa deja. Pa konn se fi m ye, se fi m ye. Pa gen pwoblèm. Ok. Fè l rès kòb la mwen. Epi mwen menm m gen m achte materyèl m gen konnen deja. Sa bon mwen monchè. Mwen gason ye, e mwen, lè m kenbe konsa. E ti sè m lan m ap pwoteje a. E ti sè m lan. Ou ka kenbe manch menm. Mwen m pa fè sa pou montre m, pou montre m, pou montre m. E ti sè m.